Hello, chers amis, bonsoir, bonsoir, kòman nou ye? Mwen gen plezi pou mwen salye tout abòne chanèl Zèt Orijinal yo, kèlkeswa kote nou ye, ansyen abòne m yo, nouvo abòne yo, mwen salye nou. Mwen pase pou m envite nou nan sou chanèl Zèt Orijinal, pou n gade videyo yo pou mwen. E answit, mwen fè yon emisyon ki rele La prière c'est clé qui ouvre toute porte. Chak mèkredi a 7 è nan la sware, mwen envite w pase nan live sa, ou pap regrèt. Jodi a mwen vle fè yon ti pale sou yon dosye ki trè sansib. Se dosye frè nou, frè Jameson Innocent. Sa k fè m di l se frè nou? M ka di l se frè m paske li se yon Ayisyen, premyèman. Li gen vi nan li antanke moun ki ap viv, k ap respire. E answit, li te legliz. Men sa ki fè m tris, se lè m ap gade de kòmantè swadizan pastè, evanjelis, dyak, kòmantè moun legliz. Sa fè m tris. Sa fè m tris. E m kontan pou m wè se moun legliz pou vodouyizan ap gade se moun legliz ki ap trete Jameson Innocent nan nivo sa. Humm. E kòmantè yo, yo bon. M gade yo. E tout kòmantè yo, se moun legliz, swadizan dam misyonè, pastè, moun k ap pran sentsèn, moun k ap lapriyè, moun k ap adore. Men m gon bagay ki make m anpil. N ap gade nou wè nan lame, e lè nou ap gade gè Ikrèn avèk Lawousi, Mwen viv yo, m ap swiv. Mwen wè lè yo genyen yon grenn nan lame yo a ki tonbe, yo menm ki vivan an, ki sa yo fè? De, onmen youn pote moun ki mouri a, frè yo a, yo pote l. Yo pa kite l nan lòt kan lèlmi an, menm lè l mouri. Yo montre sansiblite yo. Yo montre yo, yo montre yo se moun ki t ap sèvi ansanm. Se frè yo ye paske yo nan menm lame, yo kanpe nan menm kan. E, m konn ap swiv sa. Epi kounye a, sa rejwenn mwen e avèk frè m ki se Jameson Innocent ki kite legliz, plis kòmantè sal, plis kòmantè lèd, plis kòmantè moun k ap detwi, k ap joure, k ap di betiz, se moun legliz. Sa fè tris. Pandan nou menm nou se moun legliz n ap joure Jameson, nou pa konn sa l genyen, nou pa konn kòman l fè deyò, nou pa konnen èske lè l te anndan l t anndan tout bon. E nou pa rejwenn li pou nou ta chita nan dyalòg ansanm avèk li, plizyè nan sektè evanjelik la ta dwe rejwenn li pou n t ap di, se ou menm ki t ap chante le maten lè n leve, hein, pou ta di l sa, chita avèk li, remoute moral li, si l ta genyen yon bagay ki te blese li nan sosyete evanjelik la, paske m konnen se sa ase nou fè. Se sa se nou fè, detwi moun nan, detwi karaktè l, nou ta rejwenn li antanke pastè, antanke lidè, nou pa ta joure l konsa, nou pa ta fè l pi pè nou. E poutan n ap gade septè e vodouyizan ap ankadre Jameson pou vin jwenn li pi plis. Men nou menm nou pouse l. Ayisyen, Ayisyèn, se sa nou fè, moun legliz. Se detwi moun, si nou wè moun nan gon talan nou pa genyen l, nou kanpe anfas li pou nou antere, pou nou antere talan. E defwa nou konn sèvi avèk talan moun nan kòm yon bwa kwochi, nou kanpe sou li, pandan se li k la, nou kanpe sou li, nou itilize l, si l konn ekri, bon men sa k pa bon nan levanjil, moun legliz. Si legliz la gen yon grenn moun ki konn ekri, yo kenbe moun sa, yo fè l ekri, yo fè l ekri, yo souse l, yo souse l, yo souse l. Apre lè l pa gen ji ankò, lè l pa gen lank ankò, yon lòt moun vini, yo kanpe kont moun sa k t ap ekri, ki te fè tout tan l ap sèvi legliz la, yo mete l atè, yo petibe l, yo mete pye sou li, yo mache sou li sou konn yon kapèt, yo pa bezwen l ankò paske yo fin itilize l. Si gen yon mizisyen legliz la, se li k ka jwe kibòd la, e li k ka jwe gita a. Gade, lè l pa la, y ap rele l nan telefòn pou l vini. Men pito l ta malad on jou, oubyen l ta gon pwoblèm, oubyen gon lòt moun ki vini, yo gentan mete l bò de kote. Men pandan se li menm ki te ka jwe gita a pou legliz la pran echèl pou yo te ka pase moute, yo kenbe l la l gita, l gita, l gita, yo pa konn si l manje, yo pa konn si l bwè, yo pa konn si kay li peye, yo pa konnen si l konn malad, yo pa konnen si l gen fanmi, yo pa konnen si l gen pitit. Yo kenbe l, yo souse l, yo souse l, yo souse l, yo souse l. Apre sa, yo kanpe kont li kòm yon bèt nwa. Se kòmsi moun sa pa t janm itil nan sosyete a. Se kòmsi moun sa pa t janm itil lasosyete. Mezanmi, moun legliz, pastè, evanjelis, dyak, an nou chanje fizi nou depol. Poukisa? Pandan maten an, mwen gen yon bagay ki make m anpil, se Evanjelis Telor. Li di, Evanjelis Telor gen yon mesaj ke l preche. Li di konsa, lè l rive nan yon asanble, li gen yon bagay ke l fè antanke espesyalis, antanke moun ki gen tèt, antanke moun ki konnen kijan yo trete moun legliz mal. Lè l rive, li di, Kote vye moun ki te la avan an? Moun ki te konn ap moute bisiklèt, ki te konn ap chèche moun yo? Moun ki te konn ap mache apye nan tounen misyonè lè legliz la t ap kòmanse? Moun ki te konn pote mesaj lè pa t gen moun nan? Moun ki te konn trete sijè lè pa t gen moun nan? Moun ki te la lè sekle Lè sekle a, lè lapli potko pare pou tonbe, se li ki te kanpe, ki t ap sekle, se li ki t ap chèche moun, se li menm ki t ap ankouraje. Kot vye moun sa a? Poukisa l di sa nan mesaj li? Li konnen moun legliz fasil pou jete moun sa a, pou mete moun sa a de kote, pou imilye l, pou fè l konnen, pou l fè l konnen l pa t fè anyen. Men l te di yon bagay ankò. Li di gen moun, pou jan l te redi, Pou jan l te soufri lè nou t ap fè boukan, lè l t ap kòmanse legliz la, lè n t ap kòmanse gwoup la, lè n t ap kòmanse jèn nan, lè m t ap kòmanse gwoup dam nan, pou jan moun sa a te kanpe. Menm lè l ta rive nan yon moman l pa ta kapab ankò, l ta granmoun, nou ta chache yon vye dodin, yon vye chèz, nou ta mete l la, l ta chita, nou ta onore l, nou ta montre ke l te gen valè. Pase pou n ta fè sa, nou voye l jete, nou pran nouvo moun, nouvèl moun, moun ki genyen talan kounya, moun sa pa itil anyen. Wi, se sa moun legliz fè, tout ansyen k te la yo, yo voye yo jete pou nouvo moun, paske se egzakteman sa n ap fè Jameson la. Li tonbe, li ale. E gon bagay ke m ap di pou Jameson Innocent. Ki di ke li te nan fènwa, jan yo te ba li levanjil la, sa yo te fè l kwè a, li vin wè e pa sa. Mwen menm kisa m ap di, tout moun gen wout yo. M pa genyen pou m di l, sèl sa ke m ap mande, m ap di l, vodou pa vrè chemen an. Alò se li w chwazi pou w fè kounye a, ok, men moun legliz, chache rejwenn li, nou menm ki konn Jameson, nou menm ki konn lakay li, nou menm ki konn madanm li, nou menm ki konn pitit li, mete de reyinyon avèk li, vizite l, pale avè l, remoute moral li. Si t on desepsyon l te pran k fè l kite sa, si te imilye yo te imilye l ki fè l kite sa, rejwenn li, pale avè l pito. Nou joure l twòp nan kòmantè, nou bese l twòp, nou rabese l twòp, nou di l twòp vye mo, nou di l e pitit dyab li te ye, se sou fòm, nou di l tout vye bagay. Men èske nou konnen sa k fè l sòti a? Antouka, e tout kòmantè sa yo, se moun legliz ki ap joure Jameson konsa. E poutan, septè vodou a ap rale l vin anba vant yo pou yo ankadre l. Pou yo ankadre l, paske yo wè nan li, li gon bagay ki bon anndan l, ki ka itil sosyete a. Mezanmi, legliz, Mezanmi, dè misyonè, pastè, an nou pa fè sa, an nou pa detwi moun nan, lè nou pa bezwen moun nan ankò, pa mete l atè. Pandan nou vin pa bezwen moun nan kounye a, nou di moun nan egoyis, nou di moun nan rankinye, nou di moun nan pa konn pale, nou di moun nan pa nan Bondye, nou di moun nan, e nou te konn ap tande mesaj moun sa maten, midi, swa, nou di l se fos doktrin, nou di moun nan se masonlòj, nou di se lòt doktrin l ap preche, eksetera. Tout sa l fè pa bon, poukisa? E sou li nou kanpe, nou pran elan, nou pase, nou moute, epi jodi a nou rabese l. An nou chanje fizi nou depòl, paske Kris pa lwen pou retounen. A bon entendeur, salut!